Toujou nan kad ribrik Sa k pase Wanament, HMTV k ap pran imaj toupatou pou n kapab montre telespektatè yo, pou n kapab enjoy nou, wè kijan fèt la ye, ou menm ki pa ka deplase, nou toujou la chèn 20 a nou la. E avèk Roody jodi an, nou pral fè yon ti koze, nou pral fè ti pale. Roody, sa k ap fèt? E m ap salye tout telespektatè yo k ap gade m la. M anfòm, e ou menm kijan sa ye? Nou trè trè byen mon frè. Donk, ou Wanament, kòman ou santi piblik Wanament lan avèk Roody Roodboy? Bon, fò m di w ke Wanament se youn nan vil ki toujou ban m yon akèy chalere. E m sonje premye fwa m vin bò isi an 2011, e mwen menm Obama, Vanessa Désiré, nou te fè yon mach a pye kote tout moun te desann e pran lari ansanm avè moto adwat agoch n ap mache nan tout lari. Moun yo te ban m yon love ekstraòdinè, yon akèy ki te trè chalere. E jodi a ankò se yon lòt bagay. E ane pase m kwè m te jwe Wanament nan yon festival pou yon senatè, yon bagay konsa. Larèch. Yeah, m te jwe pou misye. E se te yon trè bèl fèt. E ane sa ankò m tounen Wanament pou la plus belle. E fèt yè swa a montre m ke lè yon moun fanatik ou, lè yon moun ap sipòte w, li sipòte w a tout kè l vre. Paske te gen anpil bal yè swa, pa egzanp, te gen yon djakout anfas Roody Roodboy la. E nou gade ke piblik la, li te reponn prezan nan Roody Roodboy la. Sa te fè m plezi, sa te montre m ke moun yo vrèman renmen sa m ap fè a. E sa ban m plis fòs ak kouraj pou m plis detèmine pou m kontinye nan sa m ap fè a. Ok, pa gen pwoblèm, nou konnen n pa gen anpil tan, men lè n jwenn atis la, fò n poze l de petit kesyon ke ou menm tou ou ta renmen poze l. Donk nou, se premyè fwa n ap fè entèvyou avèk Roody. M ta renmen ou kòmanse a la baz, Digicel Star, nou konnen ou te patisipe, gen anpil moun Wanament ki te fristre lè wè Roody twazyèm e yon nèg ki konn chante anpil. Donk kòman ou te viv eksperyans sa a? Bon, se yon bagay ki te make karyè m an jeneral, paske se te le début. Donk, men sa m konnen antanke moun, m konnen e pa gen anyen ki fasil. Debi tout bagay toujou difisil. So, kèlkeswa moun k ap antreprann yon bagay, li toujou difisil pou ou, nan kèlkeswa domèn nan. E pa sèlman nan mizik, menm nan metye sa ou ye a la tou, kòmansman an p ap janm fasil pou fè non ou genyen jodi an. So, bagay yo pa t fasil. E gen dwa gen, ou gen dwa gen anpil difikilte, ou gen dwa potko jwenn televizyon, ou te gen dwa gen talan, ou te gen dwa pa gen mwayen pou al travay la, ou te gen dwa pa gen yon bon kamera pou fè sa w ap fè a. Men volonte avèk detèminasyon, kouraj ou ka pèmèt ou kontinye, ou pèsevere ladan l epi ou vin tounen sa w vle a. Donk se menm jan an pou mwen. So, Digicel Stars se te yon etap ki te pèmèt mwen konprann reyalite ki genyen nan lavi. E pa egzanp, on so pa so, ou ka tonbe jodi a, men sa pa vle di pou otan ou echwe. Se yon esè li ye e ou ka toujou kontinye eseye paske chak esè ap pèmèt ou konprann konbyen difikilte ki genyen, konbyen pwoblèm ki egziste epi pou chache solisyon pou yo. Donk, biznis lan gen 3 etap ladan l, fè yo konnen w, fè yo renmen w, fè yo mache avè w. Digicel Stars se te espas pou m te fè moun konnen m. M kontinye travay pandan dèzane, vin fè moun renmen m. E kounye a moun ap mache avè m. Se sa k fè jodi a lè w afiche Roody Roodboy, w ap wè klèb la ranpli a moun, jèn, fanm kou gason, anvayi pou vin sipòte m, vin ban m love la. Donk, sa montre m ke bagay yo pa easy, bagay yo pa easy, men se detèminasyon ki pou fè bagay yo fèt. Egzakteman, detèminasyon, volonte plis disiplin, sa se youn nan pwen ki trè trè enpòtan, donk pou n ka rive. Nou pral ale trè vit, Roody, ou ka ban nou yon ti eksplikasyon sou espas de tan ou te fè avèk Olivier Bigot avan ke ou te vin kreye espas pa ou ki se Gwo Bout Music Empire. E avèk Olivier, se te yon trè bèl eksperyans. E paske avèk Olivier, sipò Olivier Martelly pandan yon peryòd de tan te pèmèt plis je fikse sou mwen. Poukisa? Paske non sèlman nou t ap fè sa, m t ap fè sa m renmen an ki se mizik, e dezyèmman m t ap fè l avèk pitit yon prezidan. Donk, anpil fokis te sou mwen nan peryòd lan, paske m t ap fonksyone a pitit yon prezidan. Anpil moun te gen yon konsèp de Roody Roodboy, ap di, a, Roody tou pase la wi, l ap vire a pitit prezidan. Donk, sa te pèmèt mwen elabore talan m nan plis, e m fè mizik brase lari a, m fè 2 kanaval, 3 kanaval avèk misye, ki vin ban m yon exposure ke mwen pa t genyen avan. Donk, li vin kontribiye sou sa m te gen deja pou vin bay yon Roody kounye an ki chwazi fonksyone pou kò l. Paske m santi pou kò m, m ka evolye pi byen, m ka elaji kad mwen pi byen, m ka frape plis pòt. Paske lè yon moun konnen w ap vire a pitit prezidan, li vrèman difisil pou l ba w yon sponsò. Pa kont, si l konnen w pou kò w, e li ka plis ankouraje w e sipòte w nan tout bagay. Donk, pou mwen menm, se te yon trè bèl eksperyans. Sa te pèmèt mwen elaji e epanouyi m antanke atis e fonksyone avèk Olivier. Men kounye an la, m ap di misye mèsi pou tout sa l te fè e pandan peryòd mwen an, men m chwazi fè Cavalier seul. Epi kounye an m ap kontinye avèk rèv mwen, epi m kontinye ap fè gòl solo. Ok. Depi n ap pale de Roody Roodboy, anpil moun, sitou nan vil Wanament, ap tann ke nenpòt swa animatè, nenpòt prezantatè ta renmen pou poze Roody kesyon sa. E an palan de relasyon avèk Rutshelle Guillaume, donk anpil moun la ap tann, e m panse gen moun ki t ap souri la. Roody, aprè eksperyans, nou konnen tout sa k te pase, e kòman w viv moman prezan sa a avèk relasyon ke w te genyen avèk Rutshelle? Bon, se te yon eksperyans ki make tout moun, e ki make non sèlman mwen menm li menm, li make fanatik tou, fanatik mwen, fanatik li. Men, e se pa tout bagay ke ou anvi posede ke ou ka genyen a limedya oubyen ou ka genyen nan vi an. Ou gen dwa ap goumen la pou gon bagay epi li pa fèt pou ou. Men Bondye gon jan li retire w pou l fè w konprann ke sa pa fèt pou ou, men kisa k bon pou ou an. Donk, pou mwen menm, se te yon eksperyans ki pèmèt mwen vin pi mature, pi mûr, konprann sa ki fanm, konprann sa ki lanmou, konprann sa ki yon pakèt bagay. Donk, pou mwen menm, m pa regrèt anyen ki pase ant mwen menm avè li. E jodi a la, li fè wout pa l, men mwen fè wout pa m. M panse nou tou de sou yon bon wout. E li sou wout pa l, l ap fè ti efò pa l, li fè ti albòm pa l, li fè ti featuring pa l ki pèmèt li fè gòl pa l. Mwen menm sou wout pa m, m ap fè mizik pa m, m ap fè hit pa m, epi m ap avanse. That's it. Ok. Gwo bout mizik Empire, se labèl ou. Se ou k prezidan, se sa? Bon, nòmalman se menm avèk yon zanmi m ki rele Deepak ki kreye l. E m gen avè m, m pa pou kò m, m gen Joslor, m gen Narcisse ansanm avè m. Epi m gen des atis tankou Franco Love ki avè nou, nou gen Deepak, nou gen Gèp Papa, nou genyen e Kenny ki te la ki pa la ankò. E paske kontra misye fini, misye pa vle renouvle kontra avè nou. Epi n ap kontinye, epi Gwo Bout Mizik ap kontinye fè sa l gen pou l fè a, n ap travay. Ok, an palan de Kenny, m sonje nan yon entèvyou m t ap gade, Kenny te di si kontra l fini aswè a, li prè pou l siyen l. Li prè pou l resiyen kontra a, sa k pase antre Kenny e Roody? Misye ka jwenn yon pi bèl òf, e paske an 1 an edmi, m fè ke envesti nan Kenny, m pa antre yon goud, m pa, tout sa k ap fèt yo fèt apati de fon pa m, m pa gen yon sponsor ke m te genyen pou Kenny, donk tout sa k t ap fèt yo se lanmou m pou atis la. E lanmou m pou travay li, sa l ka fè, epi m t ap eseye sipòte l, ba l direksyon jan m kapab. Men si misye pa satisfè e de travay nou fè ansanm avè l la, li lib pou l fè chwa l ki se chwa ke l fè a la, ale yon lòt kote k ap pi bon pou li. Donk m swete misye siksè nan wout li epi men m ap kontinye frape. Ok, pa bliye n ap swiv Sa k pase Wanament ki la pou pote imaj ba ou de fèt lan, kijan fèt lan ye. N ap pale avèk Roody Roodboy ki an vizit nan vil la pou kapab jwe avèk fanatik yo. Sitou yè swa, Roody te byen pase. E byen pase pwen kòm oubyen otomatik? Otomatik li ye. Bon bagay. E nou pral kontinye poze Roody kesyon. Men kounye a, m pral poze yon ti kesyon ki sòti de mizik lan. Kesyon ki gen rapò avèk blòk pa m pi pwòp. Kòman sa ye? Ki kote inisyativ la sòti? Bon, inisyativ la sòti lakay mwen paske m se yon moun ki renmen pwòpte anpil. Site Militè se zòn mwen leve. Depi lontan m te toujou jwenn egzanp sa nan men papa m ki se ke bon pè la yon bale toujou ap netwaye rigòl la, kenbe zòn nan pwòp. Donk mwen menm tou, enfliyans ke m genyen jodi an sou jenès la fè ke m panse ke li nesesè e vrèman enpòtan e nan yon peyi ki vrèman pa gen figi pou nou goumen kont sa k rele fatra a. E sa k fè m te pran inisyativ pou m kòmanse lakay mwen. Se sa k fè Site Militè, menm si m la, menm si m pa la, w ap wè chak wikenn jenès la pran bale yo, pran bwouwèt yo, yo netwaye. Nou pentire, nou kenbe mi yo pwòp, nou kenbe lari a pwòp, nou jwe ti foutbòl nou, apre sa nou ranmase wòch, nou ranmase tout sa n gen pou ranmase, fèy, tout bagay. Donk nou se moun ki abitye a pwòpte, nou renmen zòn bò lakay nou, nou fè l, nou voye imaj pozitif la yon fason pou lòt moun ki nan antouraj yo konprann reyalite pou yo kenbe peyi a pwòp. Donk se yon mouvman ki pou fè l tout bon vre de vil an vil, li mande anpil kòb. E le pli souvan, yon sponsò plis ka, nèg yo plis ka ba w kòb pou fè de seri de bagay, pwogram, bagay sa yo pou fè lòbèy, men quand il s'agit de bagay sosyal sa yo, li vrèman difisil pou jwenn yon moun sipòte w epi mache avè w nan lojik sa. E blòk pa m pi pwòp pa kanpe. M ap tann mwen nan yon pi gwo pozisyon nan peyi a, yon pi gwo pouvwa nan peyi a, m gen plis enfliyans toujou nan peyi a pou m kontinye fè rèv mwen yo abouti a kote m vle yo rive. Ok. Ann retounen nan mizik, dènye kanaval Roody a, fò m di nou Roody toujou, tankou sa se pa l li ye kanaval la nan moman an, e chanpyon dezyèm fwa, sa fè dezyèm fwa ke Roody chanpyon nan kanaval la, men gen yon pawòl Roody te repete nan kanaval la ke anpil moun te pale, diskite sou sa, men malerezman nou menm Wanament nou pa t gen chans pale a Roody pou n te mande l èske pawòl lan li te di a li ap toujou kontinye di l nan kanaval yo, e le fait de lutter kont koripsyon, lite kont sa ki pa bon, èske Roody ap toujou ale nan sans sa? Oudimwen se sa k te rive a, m kapab di ba Roody yon lòt direksyon, petèt li kapab pale de sa ankò. Pa pale de sa, ban m di w yon pawòl. Mwen menm se sèl nèg ki pa, m pa manje kòb ankenn senatè, ni ankenn kòb depite, ni ankenn kòb majistra. M poko janm pran kòb nan men ankenn nèg pou vin swa fè pwomosyon pou yo nan sistèm. Non. On nèg ou gen dwa on majistra, on senatè mennen m la, m pa pran kòb sou kote nan men l pou m fè pwomosyon pou li. Li peye atis la vin jwe pou li. M vin jwe pou fanatik mwen. Men rapò m avèk senatè ki mennen m nan, se yon rapò biznis, strikteman biznis. Ou konprann? Donk se sa k fè, si m gon nèg m konnen ki nan koripsyon, e ou ka fè m jwe pou ou wi, m gen dwa pran kòb m jwe pou ou nan pwogram w ap jwe a wi, men pa atann ke m pral sipòte w, m pral mande moun pou vote w, pou moun sipòte w. Donk mwen menm m se yon nèg ki laj nan sans sa a, bouch mwen, m pa mande prete, m pa dwe pèsòn, donk m di sa m wè, m pa bay manti sou pèsòn. Kèlkeswa sa m di nan yon kanaval, se bagay ke m viv, m konprann reyalite yo. M al lopital jeneral, mwen wè reyalite a. Matant mwen mouri pou oksijèn ki pa t genyen lopital jeneral. Papa m te pran 7 bal, lè n al lopital jeneral, nou jwenn moun a kouto anndan vant yo ki poko ka jwenn swen. Donk, m viktim de sistèm peyi a ki pa bon. M sistèm de, sistèm ki mal fonksyonman peyi a, m viktim de tout koripsyon ki gen anndan peyi a, m sistèm edikatif la ki pa fèt, nou gen koripsyon nan tout bagay nèt anndan peyi a, jistis nou ki pa on top. E kankou m t ap pale nan yon fowòm maten an, mwen di, premye kote, si yon nèg ta renmen atake peyi sa pou kapab etabli yon chanjman ladan l, se sistèm jidisyè lan. Paske si nèg ki pral fè koripsyon la, l pa konnen ke lajistis ap fè l koresponn si l fè sa k pa bon an, si l konnen pa gon moun ki pou rele dèyè l, l ap kontinye fè sa k pa bon an. Se menm jan ou menm ou timoun la, e si w pa gon paran k ap rele dèyè w, w ap toujou kontinye fè dezòd la. E si w pa gon moun k ap rele dèyè w pou fè w, pou mete w ajenou la, pou fè w kite sa w ap fè a, w p ap fè l. Donk, kote pou nou touche a, premye pwen pou nou touche a nan peyi a, se sistèm jidisyè la. Nou pa gon sistèm jidisyè, nou pa gon lapolis ki ka mete men sou de seri de bandi, paske sistèm nan kowonpi, lajan achte nèg yo. Lajan fè nèg yo fè sa yo pa vle. Donk, mwen menm se yon nèg k ap toujou lite pou bagay sa yo, paske m ta renmen wè yon peyi diferan, m pa ta renmen pitit mwen leve jan m ap leve a la. Èske w konprann? Èske w konn konbyen mizè m pase pou m leve, pou m fè tèt mwen sa m ye a la? M pa ta renmen pitit mwen leve nan sitiyasyon sa, nan sistèm sa. Donk, se sa k fè m ap toujou la pou m batay kont bagay mwen wè ki pa bon yo nan kanaval, e anyen p ap fè m chanje nan sans sa a. Ok, se trè byen. Se repons sa m te espere nan men Roody, paske nou bezwen moun ki pou pa pè di men sa k pase a, men sa k rive a. Donk mèsi Roody. Mizikalman, w ap byen pase jiskaprezan, byen mache e jwe atravè lemond antye, yon bagay ke mwen m kontan e m felisite ekip ou an pou, paske gen de atis ou wè ki genyen talan, malerezman ki pa gen opòtinite pou eksplore oubyen eksploze talan yo. M pral fè yon ti tripotay wi. Roody Roodboy avèk Baky te vin gen yon ti konkirans pandan yon espas de tan, yon laps de tan ki pa t twò dire, daprè mwen, paske sa m te wè. Kòman nou te viv moman sa, ou te mete yon mizik deyò, Zokoko, e nèg yo te gen koudeta, answit ou te vin reprann twòn ou antanke prezidan. Donk, kòman sa ye? E bon, bagay sa, se yon bagay jwèt li ye. Se yon bagay jwèt yon peryòd de tan. E bon, ou konnen, nèg toujou, yo pa voye wòch sou bannann, e sou mango vèt, se sou mango mi yo voye wòch, ou konprann? Donk, mwen menm, nòmalman, lè nèg yo ap mal pase, nèg yo m ap jwe tout kote, m ap byen pase. Pandan m Lafrans, nèg yo sot son mizik ki rele Koudeta. Epi, m wè nèg yo ban m yon frap ladan l. Kòm pa t gen anyen k ap mache nan peryòd la, m tou fè yon ti antre nan studio rapid vit, m rele PJ Master Brain, nou fè yon ti bagay nou lage tou. Epi bagay la vin pran yon anplè ekstraòdinè sou rezo sosyo yo. Epi sa vin fè ke kounye a la, lè festival la vini, la m di a bon, la menm menm, fò m tou aranje m pou m montre nèg yo. E yo ka gen talan, yo ka rèd, men afè jwe a pa gen moun ki konn jwe pase m nan mitan yo. M p ap pale de ene yo non, paske Fantom se yon nèg m respekte nan jwe pwogram. Men kèlkeswa atis solo k ap vini la, e l ap fò e difisil pou m nan konpetisyon avè w. Paske m se yon bèt de konpetisyon, m renmen sa. M ap fòme tèt mwen depi nan Digicel Stars pou m konnen. Èske w te konnen chak mizik m chante nan Digicel Stars se nan jedi m chante yo, m ekri yo pou m chante yo nan vandredi? Donk m se yon bèt de konpetisyon, m renmen sa menm. M eseye prepare show m yo a chak sitiyasyon ki vini. Donk m te konnen m pral ba nèg yo leson an. E gen leson m ba nèg yo, yo pa mete yo sou rezo sosyo, pa egzanp, m t al bat Baky lakay li la Okay. Fò yo di sa tou. Yo pa mete yo sou rezo sosyo. Pa t gen medya ki te kouvri l. Petèt medya Okay yo te kouvri l e m te jwenn anpil felisitasyon nan men yo. E men bagay la pa fè gwo bri. Ay di misye pran 2 kal, li pran kal la Pòtoprens, li pran l Okay. Men fò m di w, fò m di w ke misye se yon nèg ki gen anpil talan, menm jan Wendyy gen anpil talan, Trouble gen anpil talan. M kwè nan nèg yo, m espere ke nèg yo ap kontinye travay, rete sou wout yo epi kontinye fè sa k pozitif men. Ok, e Baky fenk gon album la wi, Echec et Mat, ou tande l? Bon, album Baky an pase menm jan album Rutshelle la, e mwen k di sa. Yeah. Menm jan album Rutshelle la. Epi misye vin gen yon pakèt bagay ki vin jwe kont li ankò. Non sèlman misye pa gon mizik ki lari a, ki anvayi lari a pa de sa l fè videyo a ke moun konnen. E dezyèm bagay, sitiyasyon peyi a sot travèse a, kriz peyi a sot travèse a, mondyal ki te nan dèyè misye a pa t ap pèmèt album sa pase. Nan moman an Neymar fè plis hit ke misye, e ti tonbe Neymar yo woule atè yo fè plis hit ke misye, ou konprann? E ki lòt bagay ankò? E bon, petèt yon featuring ka sove misye oubyen si l fè yon lòt videyo la. Men an atandan di nèg yo sa, m gon album ki rele Enkonparab la k pa vin pou jwe. M pa vin pou lapè menm. M pral anvayi yo la e yo pral gen anpil pwoblèm lè yo tande m, yo pral rayi m plis paske m pral vin pi bèl nan je lemond. Lemond pral renmen m antanke ti Woody Woodboy, yon ti jèn k ap fè bagay pozitif. Donk, m swete nèg yo kontinye travay pou yo rive nan nivo m ye a. M p ap reponn yo ankò, m ap kontinye fè sa m fè a. Yo one love. Bon bagay, nou konnen nou pa gen anpil tan, men ou fèk ban nou enfòmasyon la, Enkonparab. E konbyen mizik l ap gen ladan l, e kilè n ap rejwenn Tès Pressing nan? Bon, e album nan, m p ap met anpil mizik, m pa pral gaspiye mizik. M gen yon premye album ke m te fè, jiskaprezan gen anpil mizik sou album sa ke moun pa woule, ni moun pa tande. Donk, ke m fokis sou yon 6 mizik m konnen m pral fè 1 an oubyen 1 an edmi ap byen pwomot, ap byen mache, ap byen jwe. Donk m pral fè yon album ki gen 12 mizik, nan 12 mizik lan gentan retire 3, retire Lòbèy, retire Tranble, retire Yo pa ka bare m. Donk, e m retire 3 sa yo, just adisyone sa k manke yo sou li pou l ba w 12 la. Se sa m pral fè la. M pa pral gaspiye mizik, m pral ba moun yo mizik pou yo savoure. Ap gen mizik pou tèt, pou moun reflechi. Ap gen mizik pou kè, pou moun ki gen foli damou. Ap gen mizik pou ren, pou moun ki anvi gouye. So, m pote pou tout fanatik yo, epi n ap anvayi yo. Bon, se sa k fè n renmen Roody, e m panse avèk albòm sa n ap renmen l plis. E Roody HMTV remèsye w. Si w gen yon mo pou fanatik yo, yon mo pou telespektatè yo, se kisa l ye? Bon, m ap di tout moun ke lavi a, li kout, lanmò long. So, tout sa w ap fè nan lavi a, pwofite fè l rapid, fè l byen, fè l jis, epi rete onèt a tèt ou, kontinye aprann, kontinye rete pozitif, pèfeksyone w nan kèlkeswa domèn ou ye a pou w vin pi bon, epi mete tèt ou nan yon pozisyon pou moun bezwen w. Paske lè moun bezwen w, w ap ka vin gen valè, w ap vin vo plis kòb, w ap ka mete pri sou tèt ou, lè sa moun ap respekte w, ap ba w plis valè. N ap big up kèlke zanmi tankou DJ Peter ki toujou ap sipòte nou, n ap big up senatè Jacques Sauveur Jean ki toujou rele nou ba nou ti kòl pou nou konn kijan nou ye. Bon, big up a tout atis ki Wanament yo, Okap yo, bon bagay, m renmen nou anpil. Mèsi a televizyon, mèsi a tout telespektatè yo. Baw. Ok, se te yon plezi pou n t avèk nou. Mèsi HMTV.